Se yon plezi pou nou, pou n kapab fòme w ak enfòme w sou chanèl sa ki se Bouyon Info Plus. Si w nouvo sou chanèl la, abòne konsa ou pap rate youn nan videyo nou yo. Ariel Henry moutre ke li se tou pwisan. Si Ariel Henry avan Jovenel mouri li te gen kontwòl jistis la, aparèy jistis la, ebyen aprè Jovenel mouri li gen kontwòl pouvwa e l gen kontwòl lajistis, Ariel pwouve ke l kapab. Sa ki pase la medam mesye, sa pwouve ke leta son leta gang, leta son leta vòlè, leta son leta zenglendo. Nou pa gen kenn anyen n ka konte sou leta. Je yo la yo pwan pèp pou makak paske devan je moun la nèg yo ap fè se kòmsi y ap fè kach kach liben. Sa vle di ke yo menm y ap fè se kòmsi jan y ap aji pèp la p ap konprann. Mesye, sispann avèk pèp la tande, sispann avèk pèp la jan n ap kondwi la, sispann avèk pèp la. E pèp la gen pou l di ase. E lè l mete pye l atè, nou gen pou nou wè. Gade non, 2 zan e kèlke mwa, nèg yo ap byen pase sou pouvwa. Nèg yo ap byen pase sou pouvwa, se akò sou akò, manje, bwè sou do pèp la, epi pèp la yo menm yo nan kras. Gade yon peyi, Ayiti se yon peyi espesyal. E vrèman l pwouve l espesyal vre mesye, paske yon peyi kote ke nèg ki konn li, yo panse se sèl yo ki konn li, yo panse se sèl yo ki filozòf, yo panse se sèl yo ki gen doktora, epi yo menm yo ap mete pye sou kou pèp. Mesye, yo konprann nou, yo wè nou, e yo konprann nou mesye, paske sa pap ka kontinye konsa non. Sa pap ka kontinye konsa mesye, paske pèp la gen kontwòl nou. Pèp la gen kontwòl nou. Mwen k te nou, kisa m t ap fè? Depi avan premye janvye, mwen t ap mare pakèt mwen, m ale. Mwen t ap mare pakèt mwen, m ale, mwen k te nou. Yon konsèy wi. Pa di nou s on obligasyon, men la sèl choz, nou gen pou nou wè longè pèp la. Ban m fè nou viv yon ti kras motivasyon kòman pèp la pwal ye e ki jan de motivasyon kèk lidè ap fè pou ke premye janvye pou nèg sa yo vle pa vle pou yo kite pouvwa. Ki jan de motivasyon k ap fèt pou premye janvye medam mesye? Ann swiv ansanm. Peyi ap fè yon fas avèk yon kriz ensekirite ki mete popilasyon ayisyèn nan ajenou. Ou menm, kòman w wè sa? Wi, pwoblèm ensekirite a grav. E premye moun ki ta responsab se la polis. Se li ki responsab bagay la. Se li ki vin fè bagay sa. Federasyon gang an Ayiti. Mwen ap fè yon lis, y ap chache de moun pou gang. Premye non pou yo ta met nan gang, se madan Raline. E non l pa la. Lobligasyon de ke tout moun pran responsabilite yo an men. Si nou tonbe nan sa n ye jodi a la, se paske moun sa yo te responsab. Se yo ki se yo ki chèf polis, se yo ki Se anbasad amerikèn ki vle l mal aji. Paske se li ki met tout se tchoul li. Donk kounye a li lè nou Ayisyen, nou menm, pou nou pran responsabilite nou, pou nou fè sa. E n ap fè l, si pèp la vle. Si pèp la vle, mwen deja vle. Se sou pèp la nou konte, se premye janvye. Bagay la se pa eleksyon. Nou pa vin la pou eleksyon. Nou vin la pou revolisyon. Se yon revolisyon pou nou pran sistèm nan, pou nou souke sistèm nan, e pou nou chanje tout bagay. Prezans ou nan Miragwàn, kisa l ye? Men se pa blan k ap deside ki moun k ap deside. Se Ayisyen k ap deside. Epi m ap tou pwofite salye komisè Muscadin. Gwo gwo gason sa a m konnen ki la, nan Miragwàn. Nou te fè yon ti pale deja, m t al wè l, m t al vizite l. E m di l kenbe la. kontinye. E nou kapab wè prezans Guy Philippe li menm Miragwàn. Se konsa sa ye. Se konsa sa ye zanmi entènot, n ap fè w viv e kòman sa li menm li ye nan Miragwàn. Guy Philippe kòm revolisyonè ki pou sove peyi a. Nou prè pou resevwa l a pye bwa paske peyi sa a nou pase twòp mizè ladan l. Pwoblèm ki gen nan peyi sa a, ensekirite, grangou, mizè, kidnapin. Nou mande pèp la pou y akonpaye Guy Philippe pou fè revolisyon an depi premye janvye lè l pral fè diskou l nan Site de Lendepandans nan Gonayiv pou pèp la akonpaye l. Pou tout moun nan tout ti kwen, nan tout seksyon riral, nou pran lari a premye janvye pou nou kore deklarasyon Guy Philippe, senatè Guy Philippe ki pral fè l nan Site de Lendepandans lan. Ok. Jounen jodi a, pou sa jenn fanm ak jenn gason ap pase, menm moun ki gen zam nan men yo a, se pa volonte yo genyen pou yo ta pot zam. Se mizè, se mizè gouvènman, movè jesyon ki pèmèt moun sa yo. E nou wè yon maryaj de komisè Muscadin avèk Guy Philippe, kòman ou konprann maryaj sa? Peyi lib, depi komisè Muscadin kole avèk senatè Guy Philippe, n ap jwenn solisyon nan peyi a. Pa gen manti nan sa. Pa gen manti nan sa. Poukisa ou kale de moun sa yo pou jwenn solisyon? Paske se yo ki gason fè sou yo. Se yo ki gason fè sou yo. Kisa w ap mande? Vwala, e zanmi entènot, nou kapab wè kòman sa ye. E Guy Philippe li menm, ki nan depatman Nip, ki vrèman debake. Mèsi dèske w te aksepte gade videyo sa. Pa neglije ba nou yon like.